Cheri. Mwen ti mon amour. Gade pa dwèt soup la m te fè pou ou talè a. M te pran 2 kiyè, men si w te mete l nan bouch mwen. M t ap bwè tout nèt, ou pa t mete l nan bouch mwen. Men ou pa t di m sa, epi tou m te vin fè ti soti, sa fè tou m pa t mete l nan bouch mwen. E sa m konnen, m konnen depi w leve fò w al mache, pou w al salye moun ou yo nan lari a. Men bon m di w, èske m ka rele frè levanjil la pou ou? Kisa w panse? Ah, enben cheri, si w te rele l li t ap pi bon wi. An palan de sa bebe, m santi m pi alèz wi nan chanm sa a. Epi w ap rete la, m pa bezwen nan lòt chanm nan avè w? M ap rete la a, la m santi m pi bon. Dakò, ban m rele frè levanjil la. Enben rele l non cheri. Oh! E fanm nan ap sone, l te twouve bwason. Ah, Bondye beni w. Hello? Wi frè m se Kenson. Anhan, silvouplè ou ka fè yon ti pase wè m lakay la silvouplè? Ebyen ok. M ap tann ou. Ok, ok frè Kenson. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm m te nan wout la, la m ap tou rive lakay ou. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Bondye beni w frè m. Ay, tèt chaje. Kounye a yo bezwen Bondye. M te di yo sa. Kisa l di w la cheri? Wi, li di m l ap vini. Li di w l ap vini? Wi. Ebyen ok, n ap tann li. Ebyen lè l vini l ap rele w oubyen m pa konnen ou pral dèyè l deyò a? M pral dèyè l deyò a. Oh, ebyen ok, dakò. Hello? Ah, ok, ok, m ap vini. Kisa cheri? Ah, ok. Ou kwè? Anfòm wi. Madanm. E poukisa menm sa sè m gen menm? Wi li malad byen grav. Ok. Men w pa konn sa l genyen non? Non m pa konn kisa l genyen. Se pou sa m rele w ou kapab fè ti priye ansanm avè nou. M pa konnen si sa ap yon pwoblèm. Non nou pa pwoblèm. Paske nou menm lè nou nan Kris la, nou la pou pwoteje e sèvi. Ou konprann? Nou la pou nou di tout moun. Men w ka mete yon rad sou papye sou li. M ap kòmanse. Ok. Madam, silvouplè, w ap pwofite fèmen je w. Beni w menm tou, frè. Senyè Dye Papa Toupisan nou, Senyè, nou leve sè a nan men w, Senyè, e ki malad, Senyè Dye Papa. Tanpri ou di sa nan pawòl ou, Senyè Dye, pou tout moun ki malad, Senyè, pou yo vin jwenn ou. Tout moun ki santi yo pa bon, Senyè Dye, tout moun ki santi yon doulè, pe enpòt sa yo gen pou yo vin jwenn ou, Senyè Dye Papa. Men sè a, Senyè, m leve l nan men w nan moman sa, Senyè Dye. Touche l, Bondye. Chache, Senyè Dye Papa, tout sa k pa bon, Senyè, ki fè l malad la, Senyè Dye, la va temwanye, la va temwanye grandè w, Senyè, kote l pase, yon jou, Senyè, la kenbe Bib la, Senyè, la mache kay an kay, la bay pawòl ou a, Senyè Dye Papa. Èske w di vin jwenn nou, Senyè, si n santi nou fatige, Senyè Dye. Sè a, yo pran opsyon mari l avè l pou yo chache kote w ye, Senyè Dye Papa. Yo pran opsyon, tanpri, Senyè, leve l, Senyè Dye Papa, geri l de maladi l la, Senyè. 2 Korentyen 5, 17, li di, Senyè, si quelqu'un est en Christ, elle est une nouvelle créature, Senyè. Yo vin nan mwen, yo se yon nouvèl kreyati, yo se yon nouvèl kreyati, Senyè Dye Papa, pou yon modèl nan mond lan, Senyè Dye. Alelouya, 2 Wa 6, 16, pa pè, pa krent. Nou pa pè, pa krent, sa k avè nou an pi fò pase sa k avèk dyab la. Alelouya, gloria a Dios. Alelouya, alelouya. Ok frè m, m panse tout bagay nòmal la. Ou gen pou retabli avèk sè m, avèk Bondye, anyen pa enposib. Ebyen, m p ap rete twòp non. M byen kontan te avè nou. Yon lòt fwa ankò frè m. Ebyen, ok frè pam. Ebyen, ok. N ale. Apre yon de twa jou, depi Bondye nou ouvè, nou pran yon lòt liy, apre yon de twa jou, tout bagay nòmal. Jodi a pa nan pèdi tan li menm. On the beat. Oh oh, pastè a kilè pa la? E pa menm pati kite pòt li ouvri, kabann pastè a degaye, laptop sou kabann. Oh, tèt chaje. Ebyen m ap ret tann li. M pral mete kabann nan lari m tann li. Paske jan m bezwen l la, m pa ka ale si non. A distrè m nan laptop la toujou. M pral fè tout lè. Pastè sa funny mesye. Salut. Oh! Salut Anna. Oh! Kijan w ye ma sè? Ou anfòm chè? Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Oh, m vin nan, m pa wè w, m wè pòt ouvri, m wè òdinatè an sou kabann nan. Tèt chaje. M chita non. Ou mèt alèz kanmenm, ou mèt alèz, apre sa tout bagay. Ah, m te gentan alèz, bon m gentan monte kabann, mwen gentan pran laptop, m te twò alèz. M pwofite lè. E sa m ap swiv, sa k ap fèt menm, ou bèl wi. Mèsi. M ta fè yon priyè avèk yon moun la ki te malad, ou konnen. Nou te resevwa yon rèl pou sa. Ou konnen m ta priye avè l. Ou pa t ka rele m nan kay la tou? Non, ou pa tankou ou pa moun Bondye, ou pa sèvi, ou pa. Oh, sa pa vle di. Ou poko batize, resevwa onksyon, tout bagay. Non, m ta jis akonpaye w, sa pa vle di m toujou moun Bondye. Jis sa ka rive m pa legliz, men pa legliz pa vle di m pa moun Bondye. Ok, apre sa tout bagay anfòm menm? Wi, tout bagay anfòm. M byen kwè tout bagay vin pi anfòm paske m lakay ou, mwen wè w, m gen anpil bagay pou m di w. Ok. Men an palan de kisa? Ah bon, anvan m pale avè w, m vle w retire rad sou ou paske pa retire chemiz lan sou ou. Konnen lakay ou ye, ou ka alèz, fò m toujou alèz. Non, men retire rad pou kisa? Bon aksyon, ok, apre de sa? Non, pa gen okenn aksyon, jis m vle w retire rad sou ou, ou ka alèz ou. Ay, tèt chaje. Tèt chaje, an. Ok, m tann, m ap tann ou. Pa gen mal sa. Ebyen men w pa di m, se rad jis m ap mete pou m ret la ou just pa di m ki. Ah, rad pou sòti wi, m ret la non. Ah, sòti nou pral sòti? Wi mwen vle fè yon ti sòti avèk ou, m vle pale de anpil bagay avè w, ap fè ti fun tou. Ok. Men kibò nou prale menm? Si m mete, si tankou m mete yon vès epi m met kòl sou vye bagay sa yo. Oh non, ou pa pral legliz, m t ap di w. Mezanmi, mwen t ap di w n al legliz, bagay sa yo. Jis. Men ou konnen ou pa dwe mache, ou pa dwe mache nenpòt jan. Non, e pa nenpòt jan w ap mache, ou met yon mayo sou ou. Jis nou prale nan yon andwa oubyen nou prale nan sou yon plas, ok? Pou nou fè ti pale. Ok, epi mayo sa bon? Wi, li bon. Pa gen pwoblèm. Avan m di sa, ki pantalon w ap mete? M ap mete yon pantalon. Mwen ta fè yon pantalon twal, li p ap bon? Non. Pantalon twal la, m panse l ta pral a mayo a, jis pou yo ka wè m tou. Men bon, nan tèlman pa ka abiye toude non. M bon, la m fini. Ah, ou fini? Ya. M pa vle pastè wè m e moun legliz tou wè m, m twò. Oh. Ebyen pou pastè w ap viv, se pa legliz w ale lè w al legliz? pa gen yon lwa ki di konsa. Non, kounya la m pa twò moun deyò a, twò moun nan. Ah! Tout jounen w anba vès, ou pa toutouni, ou gon mayo sou ou, ou gen pantalon sou ou. M ale. Se pa pawòl. Cheri, m rive la, e nou pral fè yon ti pwomennen la bagay sa yo. Se te rèv mwen pou m te, yon jou pou m te avè w, pou m te mache ansanm, ou konprann? Vrèman? Wi, pou m te mache ansanm bagay sa yo. Paske m te renmen, m renmen w anpil. Ou se kè mwen, m ap priye se ou menm. Ou se amèn nan priyè mwen. M se di bagay sa yo. M panse w pa t renmen mwen cheri, paske tout tan m ap pale avè w, ou te toujou ap inyore m. M panse w pa t renmen m. Non, m te renmen w, ou konn. Bagay la e lachè li. E ti pa ti pa bagay la ap rive. Ou konprann? Poko desann m ap m pral ofè pou ou tande. Ok dakò cheri. Ay wi, li genlè panse mwen renmen l. Mwen pa renmen l vre non. Mwen jis ap eksplwate li, m wè l sanble yon nèg ki kòb. M te gentan wè sa depi premye fwa m te wè l. Mwen te byen kontan ou vin la jodi a. Ok, ok. Ah, men ou gen yon detèminasyon pou mwen paske m ap swiv ou lontan sa. Ah wi. Mete w alèz, ou pa bezwen mare, jis se pou sa m mennen w la, pou w ka alèz, paske m santi lè w lakay ou an, ou te yon ti jan jennen. Jis mete w alèz. Men m pa jennen, men fò w di. Waw, ok. Mwen mennen w la, se pou m pwouve w kisa. Anpil. Ah wi. Mwen te deja di w sa, ou pa raple w? M raple m sa wi, men pa avan tou m t ap panse a sa, men ou te vrèman domine m. Ou wè nan ki fason? Vrèman? Wi, ou te vrèman, m te vin pa ka priye ankò, chak fwa m ap priye, brèf, m ap gade w nan telefòn, se anpil bagay ankò. Ou menm tou ou vrèman domine m. Ou okipe lespri m anpil, anpil. Non, mwen renmen fason, depi lè m te wè premye fwa ou an ti mwen. Men tanpri eseye pa pou yon bagay, pou yon bi oubyen pou yon eksplwatasyon ou bezwen nan mwen pou anyen konsa. Si se te pou eksplwatasyon, m pa t ap jis ouvè sou ou konsa, m t ap ouvè sou ou jis yon moun k ap fè dil. Jis mwen renmen w paske mwen vle posede w. Ou vle posede m? Ou fè tout rèv mwen pati pou ou, tout rèv mwen, bagay sa yo. Vrèman? Oh, depi lè m wè w la, m santi m transfòme kòmsi Sentespri Bondye ekate nan mwen, ou konprann? Paske ou konnen Bondye, Sentespri Bondye pa melanje a bagay sa yo, fò avan tou fò w marye bagay sa yo. Men se Bondye ki mete renmen. Wi, li mete renmen men gon objektif pou fè l. Pa gen pwoblèm ki gen nan sa non. M panse sa. Men ou konnen ou vrèman ou bèl anpil. Mèsi. E m panse tout gason ta renmen gen youn, tout moun ta renmen gen youn paske ou trè atirant, bagay sa yo. Mèsi. Anfèt, talè a m ap tande yon mizik lakay ou an, lè sa w pa t ko vini. Waw! Ou vrèman manke m. Mizik lan vrèman fè m santi kòmsi ou te deja nan bra m. Oh! Men m ap mache tout nan lari an. E kòmsi m wè w bò kote m. Kòmsi m wè m akonpanye. Tèlman m santi ou bò kote m. Avan tou, nou ka fè ti mache, nou ka pa bezwen kanpe sèlman la, mete w alèz. Men avan tou, ban m ofri w yon bagay paske ou se yon moun w ap fò w fè mezi avan. Oh! Paske ou merite sa. Vrèman? Kounye a ou vle tou mete linèt? Non, si w mete linèt la, m p ap wè si w fè mezi w, ou k ap gade m. Ok, ok. Ok. Se yon bagay m ap. Ou domine nou, papa. Trè, trè, trè jenyal. M panse bagay yo fin nan ban m. Non, cheri, se pa avè w m pale, non. Se mwen menm ki fè a. Bèl moman, hein? Anpil. Bèl moman nou te ka pase. Mwen vrèman renmen sa. Kilè n ap vin ankò? Bon, n ap panse pou sa, n ap panse pou sa, cheri. Avan tou, konbyen pitit ou ta renmen fè pou mwen? Ou mèt, yon bèl timoun tankou w, cheri, ou mèt vide pitit sou mwen, paske mwen ta renmen gen anpil pitit avè w. Oh non, pa renmen anpil pitit yo. Ah, ou mèt ban m yon ti gason, ou mèt ban m yon sèl, yon ti gason. Mwen, mwen vle de, yon ti fi, yon ti gason. E wi? Ok, bon bagay sa. Bon bagay. E pou maryaj la? Pou maryaj la, n ap panse pou sa. M panse n ap panse pou sa. Nan menm legliz ou te mache a, w ap marye oubyen se ou prale fè l? N ap fè l nan lòt legliz. N ap fè l nan lòt legliz. Paske ou p ap vle al legliz lan, fò w ta al legliz, kòm ou di ou p ap vle al legliz lan, fò nan lòt legliz n ap fè l. Non, lè m ap marye, m ap rantre legliz. W ap rantre legliz? Enpòtan, cheri. Enpòtan. Kite yo wè m. M avanse pou m tande sa y ap di. M p ap kite yo wè m. Te m pran foto, te m pran foto yo pase. Fò m moutre kado, fò m moutre kado. Ah wi. Bèl moman. M p ap janm bliye moman sa nan vi m non. Ah wi. M renmen moman sa anpil, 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 anpil. Dja. Ah wi. Vrèman renmen. W ap fè m dou bouch mwen non. M wè w men w dous. Se vre? Wi. M renmen w anpil tou. Se vre? Ou se, mwen, ou se rèv mwen. M dòmi, m leve, m wè w nan rèv mwen. Avan tou, cheri, kilè w ap mennen m fè yon ti, al fè yon ti shopping, mennen m nan studio, al nan ti pwogram? M ap panse, m ap panse, m ap panse sou sa. M ap panse sou sa. Ou deja, pou mwen, ou deja nan shopping, ou nan pwogram, tout bagay sa yo. Ou tande? Wi. Ya. Piga ou jis pale mèt la, non. Non, m p ap pale mèt la. Se kòman m ta pale mèt la? Se sèl amou, m pa ka pale mèt la. Avan tou, m gen yon kòb m bezwen. M janmen konn tou sa. Ou bezwen lajan? Ah wi. Bon. E, m a gentan ba ou, m a gentan ba ou, paske ou konnen m nan lari, ka gen moun. Fò gen nan semèn nan, paske m pa regle lajan, m pa regle kòb nan semèn nan. Konbyen kòb ou bezwen konsa? M bezwen yon, pou pi piti, yon 20 000 pèso. 20 000 pèso? Pa gen pwoblèm cheri, nou gen kòb pou sa. Nou gen kòb, m ap jere sa. Ou kwè? Wi. Yon timoun tankou w, m t ap priye Bondye pou l ban m kòb, m vin gen anpil kòb, bagay sa yo, m ap gate kòb avè w. Ah, yon moun tankou w pa. Se sa m t ap chèche. Wi. Se sa k fè m, depi m wè w lan, se w gentan mache pou mwen, mwen renmen w, anfen, mwen vrèman renmen w. Ebyen fè yon ti bo pou mwen la, sou mwen. Oh. renmen m vre cheri, m toujou renmen w. Ah wi cheri, mwen renmen w. Ya, ya. Mwen renmen w. Ebyen cheri, nou prale. Ah wi, fòk nou ale. Okipe afè nou, fòk nou ale. Leve, leve, leve. Ki tèt ou fè nan dan menm t ap fè m mal. Maryaj, maryaj. Maryaj, Bondye, sèl ou papa k ka chanje m, sèl ou k ka fòme m. Tanpri Bondye, fè m fè volonte w. Frè Toto.